Bon mesye, ou konnen m sezi. Gade travay de moun po lanvè ap fè yon lòt moun po lanvè parèy yo. Bon, te kwè yo di, se nou menm moun nwè ki se pitit previlon ki pa konn viv youn ak lòt. E sa k ap pase medam sa yo la, mesye? Mwen menm franchman m sezi wi. Gade pou n wè. Gade kouman y ap fawouche dam nan poutèt andikap ke li genyen paske l pa sou de pye l. O o! Tèt chaje. Baw. M te panse se te sèl nou menm yo di nou se pitit previlon k pa konn viv ak lòt wi. Dam nan mande èd, yo bare dam nan, yo pa kite dam nan antre twòp twòp twòp, yo pouse do l deyò wi. Gad on aksyon mesye. Ou konnen m poko janm sezi konsa. O o, gade travay medam yo mesye. Franchman m wont pou yo wi. Gade yo pa menm wont sa yo fè a, mwen menm m wont pou yo. Ehey, enbyen, viv moun, viv pitit previlon yo. Enposib. Paske m pa janm panse moun sa yo te ka fè aksyon sa. Gade pou wè, mechanste a tèlman nan kè yo, yo chache yon enspektè, yo bouche wout la. Dam nan goumen l antre, lòt la rebwote l ankò. Li refoure l nan elevatè a ankò. Gade pou nou wè mezanmi. Gade kouman, gade kouman y ap imilye lòt la. An? Moun po lanvè te konn imilye po lanvè parèy yo tou? Hehey! M poko janm sezi konsa. O o, o o, o o, o o, o o. Gade, gade mechanste dam nan mezanmi. Ou konnen m sezi mezanmi. O!